Bonswa tout moun, kòman nou ye? Videyo sa a, mwen fè li nan objektif pou mwen montre nou kèk bagay avèk nouvo moun yo espesyalman, men li ap konsène ansyen moun yo tou. Gen moun jis kounye a, si modpas yo gen yon pwoblèm, yo pa konn kisa pou yo fè, si pou yo ta, pou yo wè kisa ki pase pou yo eseye al chanje l. Sa a, mwen vle pou nou chanje, kite sa. Mwen ap montre nou kote tout sa ki gen nan back office nou nèt. Epi, mwen ap montre nou kijan pou nou chanje modpas nou an si nou ta bliye l, oubyen m ap esplike nou kijan pou si nou sou paj nou an, nou vle al chanje l sou paj nou an tou pou nou kapab fè l. Pa gen pwoblèm. M ap montre nou kijan pou nou plase moun anba nou. M ap montre nou kijan pou nou al gade konbyen kòb nou genyen an BP, an ewo, kòb BP nou genyen yo. Ann ale pou nou kòmanse. Nou vini la, m vini sou Google, m fè yon klik sou Google. Oubyen ou te ka al sou Chrome tou, men mwen m fè l sou Google, senp. Kounye a m vini la, m vini sou Crowd One, m klike sou Crowd One. Mwen klike sou Crowd One, li ap ouvri ban mwen. Kounye a la, m ap annik vin la, mwen mete, si mwen bliye modpas mwen an, e pa bliye, oubyen si mwen bliye modpas mwen, oubyen m pa sonje avèk kisa m te kòmanse l, modpas mwen an vin pèdi. Kisa m ap fè? M vin pa gen modpas mwen. Bat pou email ou a bon. Lè nou ap enskri nan Crowd One, enskri avèk yon bon kont Gmail, ke Gmail lan bon, ke nou kapab resevwa mesaj sou li. Lè yo voye mesaj ban nou, ke nou ka resevwa mesaj lan. Si e pa sa, si kont nou an gon pwoblèm, nou pap kapab rekipere l. Si email nou an pa bon. Se email nou an ki tout bagay. Mwen ap annik vin la, mwen ekri username mwen an la a. Sa, si modpas mwen an gen pwoblèm, m pa ka monte sou li. Mwen ekri modpas mwen an, mwen ekri username nan la. Lè m fin ekri username nan la, kounye a la, kote yo di m mete modpas la la, m pa mete l. M desann anba isi la, kote yo di m forgot your password. Èske w bliye modpas ou a? Klike isi. Kounye a, kote yo di m klike ye la nan ti ekriti vè sa a la ki la a, m ap annik vini sou ti ekriti vè la, m annik fè yon klik sou li. Otomatikman m fè klik sou li, yo ap ban m yon sèl onglè menm jan avèk sa a. Menm jan avèk sa, kote y ap mande m ke pou mwen retounen mete username nan ankò m te mete la a. M ap annik ekri username nan ankò menm jan w wè l ye la, m ekri l, enpi m ap wè yon ekriti vè anba a ankò ki di rekipere le mot de passe. M ap annik klike sou li. Kounye a, otomatikman m klike sou li, yo ap voye m sou Gmail. Lè yo voye m sou Gmail, kounye a la m prale sou Gmail, yo ap ban m yon kote pou mwen chanje modpas la. Yo ap ban m, yo ap di m konsa, antre le nouveau mot de passe. Mwen ap antre l yon premye fwa, mwen ekri modpas m pral mete a premye fwa, bat pou ou sonje modpas ou pral mete a. Ou mete l yon premye fwa, Apre sa, yo tounen ba w yon lòt kote ankò, akote ou tounen mete l ankò. Lè w fin mete l, yo di w konsa, anrejistre. W ap annik klike sou bouton yo di w anrejistre a, otomatikman w ap wè yo ba w mesaj vè ki di ke modpas ou a li anrejistre, nouvo modpas ou a li anrejistre. Epi tou, lè w, kounye a lè w vini, piske nouvo modpas ou a anrejistre, ansyen modpas ou te genyen an ou p ap itilize l ankò. W ap annik vin la, ou mete username ou, Kounye a nouvo modpas ou te vin genyen an, ou annik vini ou klike dwèt ou sou li la, ou mete l ankò, ou mete modpas la. Ou konprann? Se sa. Ou mete modpas la. Ou mete nouvo modpas la, epi tou vin la, ou fè login. Klike sou login, yo di m, je ne suis pas un robot. M klike dwèt mwen nan mitan la, je ne suis pas un robot. Nou wè konpayi a yon ti jan lou depi avan yè konpayi a lou. Se pa pwoblèm, gen de pafwa se pa pwoblèm entènèt moun yo genyen, men yo pa konprann lè konpayi a yo gen kèk optimizasyon yo ap fè sou li, sit lan li vin lou, lè w pa ka monte sou li, ou pa bezwen bay telefòn nan ni entènèt lan pwoblèm. Se kèk aranjman yo ap fè nan konpayi a, telefòn ou, entènèt ou gen dwa byen bon, men ou pa ka pase. La a, yo di m konsa, Seleccione todos los cuadros que contengan semáforo. Tout sa ki gen limyè wouj yo, m ap pran yo. M ap klike sou yo pou m afiche yo. Sa a gen limyè wouj, sa a, pye limyè wouj la rive la, sa a gen limyè wouj, sa a genyen ankò youn la. Kote k gen limyè wouj ankò? M pa wè ankò non. Epi tou m desann anba m fè verificar, verifye. Sa m pran an pa bon, yo tounen ban m yon lòt ankò. Yo di m pran sa ki genyen pye palmis yo. M vin la, m pran sa, gen pye palmis, sa genyen ankò, sa genyen ankò. Epi m fè anba, m fè verifye. M klike sou verifye. Epi tou m fè login. M fè login, epi li ap telechaje pou li monte. Nou wè, m di nou ke se pa pwoblèm entènèt dèfwa, se pwoblèm Quad One. Se konpayi a ki lou, konsa ki pa vle ba w pase. Kòm yèswa, yèswa m fè nwit, m ap eseye wè si m ka monte sou li, m pa kapab. Lè m wè sa, mwen vini, mwen kouche, paske m pa janm ba tèt mwen pwoblèm pou sa. Paske m konnen se yon sistèm li ye, e sistèm nan, se yon sistèm mondyal li ye, yon bagay ki gen kenenpòt 9 milyon moun la nan moman, bagay yo pa fasil pou yo optimize bagay sa yo la. Sitou gen pwomosyon, gen bagay ki ap bay de tanzantan. Ou wè, jis kounye a, l poko janm vle ouvri ban mwen. M ap tann li ouvri ban mwen, men l poko janm vle ouvri. Se pa pwoblèm entènèt mwen genyen non. Men se pwoblèm Quad One li ye. Se pa pwoblèm entènèt. Dakò? M pral montre nou kèk ti bagay la. Kote ke pou nou. Ok, lè nou bezwen chanje lang lan, men kote nou wè k di language oubyen langaj, n ap annik vini nou klike la. Waw, Quad One poko vle ouvri, an l resi ouvri. Ok. Yes. N ap annik vini la. Kote w wè k make langaj la, kote w wè k di chwazi lang, chwazi langaj. M ap annik vini, mwen fè yon klik la, l ap annik ban m lis lang yo, mwen m ap chwazi lang mwen vle a, m ap chèche yo. Si se kreyòl, m mete l an kreyòl. Sa se link ou an, link d'affiliation w lan. Pou w pran link d'affiliation w lan, w annik vini la sou li, w annik fè yon klik sou li, tèk. Ou fè yon klik sou li, epi tou ou tounen sou WhatsApp, w annik al kole dwèt ou, w annik ale ou kole dwèt ou, ou kole dwèt ou nan kote pou te ekri moun nan nan WhatsApp, epi tou ou leve l kote li di w kole, epi tou ou fè kole, apre sa ou antre ladan l. Yo di m konsa ke moun sa li genyen yon pake, yon pake black, nwa, èske l vle monte nan gold? Nou pa konnen. La, moun sa a gen Quad One Reward, li poko reklame Quad One Reward. M pral reklame l kounye a avèk nou. Sa yo ba w chak mèkredi a. Otomatikman w fin enskri, ou sipoze enskri nan Live Trends. Kounye a m vin la, kòm moun sa enskri nan Live Trends deja, m klike la, men ni. M klike sou li. Kòm sa se nan Live Trends dirèk yo pral voye m. Paske li gentan enskri nan Live Trends deja. Ok. Answit, lè m fin klike sou li la nan Live Trends, m ap annik fè yon klik sou Live Trends. La, m ap annik klik peze dwèt mwen sou li, kote ki make Live Trends lan. Enpi tou, li ap annik voye m sou Live Trends, kote yo mande m wi ou non an, m ap annik di wi. Enpi tou, otomatikman, l ap pral ouvri ban mwen. Lè l fin ouvri ban mwen, m mèt annik retounen dèyè, m vin klike sou Quad One sa a la. Pase se Live Trends li pral ouvri ban m pou m fè rezèvasyon. N ap desann anba a. Sa se magazin Quad One an. Si w klike sou li, w ap wè tout sa Quad One genyen anndan l. Ok? Tout pwodui l yo. Sa se MyGreetube. Lè w klike sou MyGreetube, oubyen MyGreetup, lè w klike sou li, se la w pral jwenn enfòmasyon yo. Ok? Ou jwenn enfòmasyon yo pou ou al pran enfòmasyon yo. La, sa se Miggster, sa se Affilgo. Lè nou klike sou Affilgo, se kòb nou genyen an PB yo nou wè yo, bonis potansyèl yo, ansanm avèk saldo di kont. Nou pral wè ki jan li ye, ki valè kòb li ye. M ap annik vini, m fè yon klik sou Affilgo. M klike sou Affilgo, m ap wè Affilgo ap ouvri ban mwen. Affilgo ap ouvri. Nou wè se pwoblèm Quad One, se pa pwoblèm entènèt. Lè nou wè sistèm nan lou konsa. Nou konn di se entènèt moun yo ki pa bon, se pa pwoblèm entènèt. Men se pwoblèm Quad One. Gade. Entènèt mwen byen nòmal, men entènèt mwen, gade pou nou wè m sou wifi. Entènèt mwen byen nòmal, men Quad One ki lou. Ok, Affilgo ouvri. Ok. Men ni, men sa m vle nou wè a. Nou wè la a, men balans. N ap wè tout sa yo an ewo. Yo di m konsa bonis potansyèl, moun nan genyen 108 ewo an bonis potansyèl. Nan balans account li, li genyen 0.14 ewo. Men lè nou wè yo sou kont nou an, yo global. Yo global, yo an gwo. Men depi nou klike sou Affilgo, l ap annik voye nou sou sa a dirèk. Ok? L ap annik voye nou sou li dirèk pou nou wè ki kantite kòb nou genyen an ewo. La a se de bagay ki konsènan de Affilgo, nou kapab li yo nou menm pou nou wè kisa ki genyen nan Affilgo konsènan de pwodui Affilgo yo. Ok? Enpi, ya, m pa bezwen anyen plis de Affilgo ankò, ban m tounen dèyè. M ap retounen dèyè. Kounye a la, pou mwen tounen dèyè, waw, li dekonekte, dekonekte, m ap annik vini la, m klike sou sa. Li p ap sòti nèt, paske mwen deja sou Crowd One. Sa m bezwen wè avèk nou an, fòk mwen wè l. Malgre la, l ap pran anpil tan la avan l monte, paske Crowd One lou nan moman an. Twòp moun ap pran sèvis, enpi y ap travay sou rezo a. Wa, videyo a ap long wi, paske jan Crowd One ap fè l la, ya, chans pou mwen, m monte rapid. Kwake l poko ap klè. Paske Crowd One se kòmsi m ta ka di w se yon dlo sal li ye. Lè w monte sou li a la, nan moman l ap travay sou li a, avan pou wè li klè, li ba w li rapid konsa. Lè w wè yon larivyè sal, avan pou l klè, li pran anpil tan avan l klè. Fò l voye vye krabinay yo ale dabò, tout nèt ale avan pou l klè. Ebyen, e sa k pase Crowd One la nan moman an. Gèt. Sa poko ap bagay, kounye a m vin la, sou 3 ti ba sa a la, m klike sou 3 ti ba sa a la. Lè m klike sou li, 3 ti pwen sa a la, 3 ti pwen blan. Li genlè pa poko ap ouvri ban m toujou non. Ok. Waw. Shit. Crowd One lou timoun, Crowd One lou. Ok. M vini sou 3 ti ba, m klike sou 3 ti ba sa a la. M klike sou li. Enpi tou, sa se news, sa se la lè Crowd One gen yon bagay an pèspektiv, se la w ap wè l. Tout sa Crowd One gen l pral fè, w ap wè l ba w tout la. Depi nou wè l gen ti boul wouj sa, sètadi ke Crowd One gen yon nouvèl li pibliye. Ou menm fòk ou al gade l. Depi w wè l gen ti boul wouj sa, l gen yon nouvèl sou li. Ok? Li gen yon nouvèl, yon enfòmasyon l voye. Sa se enfo toujou. Enpi event, sa se evènman ki ap genyen. Sa se bonis, lè w klike sou li, w ap wè tout kalite bonis ki genyen. Downline, lè w klike sou downline, ann ale nan downline. M klike sou downline. Ok, lè w klike sou downline, se la ou pral vin jwenn ki kantite moun ou genyen ki enskri anba ou, enpi kijan moun yo plase. Ok? Kijan moun yo plase. Lè nou gade la, nou wè men kijan moun yo plase. Pa egzanp, moun sa a, li menm, yo di m konsa ke se mwen menm ki parenn moun sa a. Mwen menm, mwen se Don Delson, 87, se mwen ki parenn ni. Yo di m konsa ke li plase adwat mwen. Se adwat mwen l plase. Men li gen yon moun la ki gen yon pake blan agoch li. Li genyen yon lòt moun ki gen pake nwa. Moun nan rele Kenson. Kenson 2 0. Li gen yon lòt ankò. Epi tout se moun sa yo li genyen. Se la ou wè kijan moun yo plase anba w. Ok? Se la, se sa ki rele downline. M swete ke sa nou ap byen konprann kisa ki downline lan. Ok? Answit, n ap fè yon retounen dèyè ankò, nou vin la sou ti bouton sa. Lè, pandan mwen nenpòt kote mwen ye, si mwen bezwen retounen, m ap annik vin la sou Crowd One. M annik klike dwèt mwen sou Crowd One, l ap voye m sou back office mwen dirèk. N ap annik klike sou 3 ti ba sa ankò, paske m gen lòt bagay m bezwen. M klike sou li. Sa e se store. Lè m bezwen ale sou tout bagay yo, m ale. Kounye a la, sa m bezwen fè, mwen prale nan kont, account. Ok, kote k make account lan, sa se setting. Setting, n ap klike sou setting avan. Yon ti eksperyans n ap fè, n klike sou setting. Sa se lè mwen bezwen al chanje moun plas, lè mwen bezwen al, si mwen, modpas mwen an gen pwoblèm, mwen bezwen chanje l. Kounye a la, yo di m konsa ke, lè m klike nan setting, otomatikman ou fin klike sou setting, fò w al fè sa a. Ok? Fòk ou al fè sa a, pa egzanp, moun sa a, li menm, men enfòmasyon l yo, sa e tout enfòmasyon l yo, yo ban mwen, men email li, Men non l, men prenon l, men zòn kote li rete, men kòd postal la, men vil kote li ap viv lan, tout sa. Epi tou, yo di m moun nan viv an Repiblik Dominikèn, men nimewo telefòn li, se la a. Otomatikman ou klike sou la, ou klike sou setting, se la yo ba ou. Kounye a la ou sipoze vin la, ou klike la, si w pa nan, sou peyi kote w ap ye a, si w pa, ou sipoze wè drapo a la, si w pa wè drapo a, ou klike sou ti, ou klike sou drapo a, ou klike sou ti drapo a, lè w fin klike sou ti drapo a, li ap ba ou kote pou al chanje l. Oubyen ou klike sou ti flèch ki devan ti drapo a. Lè w klike sou li, li ap ba ou lis peyi kote ou ye a, pou pran, pou l ka tou ba w kòd, pou l ka tou ba w area code la, code d'entrée a. Kounye a la, lè w fin mete l, epi tou ou vin la, ou klike dwèt ou nan mitan la a, w ap wè yon seri chif la, ou klike dwèt ou nan mitan, epi tou li ap ba w kote pou mete nimewo telefòn ou. Ou mete nimewo telefòn ou, sa e nesesèman fò w fè l pou apwouve idantite w. Aprè, lè w fin mete nimewo telefòn ou, ou desann anba la a, ou klike sou ti flèch sa a, kote yo ba w kote pou mete dat de nesans ou an, ou klike la a, ou pran jou ou te fèt, ou klike la a ankò, ou pran mwa ou te fèt, ou klike la a ankò, ou pran ane ou te fèt. Lè w fini, ou desann anba la a, ou klike sou li, ou fè save, oubyen ou fè anrejistre. Epi tou w ap wè la annik ba w yon ekriti vè ki aparèt la a yo konsa, ki di w konsa ke enfòmasyon w yo anrejistre. Kounye a ou monte anlè la a, la a. Kote nou wè ki make placement, member placement, placement des membres. M ap annik vini m fè yon klik sou li. M klike sou placement des membres. Kounye a la, la yo di m konsa ke mwen mete sa la, nenpòt moun ki vini enskri an, moun sa li ap plase agoch mwen. Se agoch mwen l ap plase. Pou mwen fè moun sa tonbe adwat mwen pou l kapab fè m sikle pou m ka fè kòb, m ap annik vini ti boul sa la nou wè k la ki nwa, m ap annik vini m klike dwèt mwen la nan mitan la, sou sa. Ya, m mete l sou sa. Fini m fin mete l sou sa, kounye a m desann anba, m fè save oubyen anrejistre. M klike, ya, nou wè, men sa m di nou an, wè l make anrejistre. La a, li anrejistre. Sètadi ke nenpòt, depi w fin fè l, fòk ou fè anrejistre. Si w pa fè anrejistre, se menm jan l te ye a li rete. Sètadi ke lè moun, nenpòt moun ki enskri nan link mwen an, otomatikman li ap vin tonbe nan bò dwat mwen kounye a, li p ap tonbe nan bò goch mwen ankò. Oke? Poukisa w fè sa? Ou fè sa paske lè moun nan tonbe nan yon sèl bò, si moun nan se bò dwat ou moun nan tonbe senpleman, tout, ou kite l senpleman bò, si m kite l senpleman bò dwat mwen la, nenpòt moun ki tonbe a, se bò dwat mwen l tonbe. M p ap sikle, m p ap ka fè kòb, kòb la ap rete yon sèl kote. Se lè m jwenn yon lòt moun, mwen mete nan lòt bò a, m pral kapab fè kòb la. Ebyen, mwen menm, mwen entelijan, m konnen kijan pou m fè sa. Si mwen wè bò sa a, se bò sa a m manke yon moun pou mwen fè kòb. M ap annik vini, m reklike la ankò, m vini, m vin chanje l, m reklike la ankò, mete l sou li, epi m desann anba la a, m fè save ankò. Chak lè w fè l, ou desann anba kote w wè k make save lan, oubyen kote w wè k make anrejistre a, ou fè l. Oke? Ou vin la, ou klike, ou fè save, ou klike dwèt ou sou li, ou fè save, epi li ap ba w mesaj ki di w ke dja la, yo di m konsa ke dja li anrejistre. Oke? Moun ki enskri a, li ap tonbe nan bò goch mwen. Konnya la, se twazyèm nan ki anba. Twazyèm nan ki anba a, se, li di konsa, place another, place under another associate. Lè, yo di m konsa pou m plase l anba yon lòt asosye. Moun sa, li kapab, lè mwen enskri l sou link mwen an, mwen kapab fè l bay yon lòt moun pwen. Li enskri sou link mwen adwat, mwen vle ba l yon lòt, mwen vle fè yon moun ki agoch mwen touche, fè kòb, mwen ale, mwen vin klike la. Lè m klike sou ti bouton sa a, yo pral ban mwen pou mwen chwazi anba kiyès mwen vle li tonbe. Kounye a la, mwen k ap chwazi non ki moun, men anba ki moun mwen vle bay aksè sa a, mwen vle bay pwen an. Oke? Se konsa bagay yo ye. Entènèt mwen, sa k pase la? Eskize m, yon moun ki rele mwen la. Eskize m mezanmi, yon moun wi ki vin rele m. Men ni, epi, se sa. Kounye a la m vini la, mwen klike la, kote ki di konsa plase yon lòt kote a. plase anba yon lòt moun. Lè m fin klike sou plase anba yon lòt moun, epi m desann anba, y ap ban m non lis yo, e mwen m k ap ekri, men m ap annik ekri, m di se anba Ti Jan m vle l tonbe. Se Ti Jan m vle fè l fè kòb la, se Ti Jozèf, se Ti Jàn. Kounye a lè m fin di kiyès m vle bay pwen an, la m vin anba la, m fè anrejistre. Epi tou, moun mwen enskri nan link mwen an, li menm, li prale bay moun sa a pwen. Ok, l ap bay moun sa a pwen. Ok. Sa a se pou mwen montre nou kijan pou nou plase moun. Kounye a la, m fè yon ti pase la. La a make password. Ok? Sa a se password. Sa a enpòtan. Se la pou chanje modpas lan si ou pa gen konfyans nan yon moun ou te voye bay fè yon bagay pou ou vle chanje modpas lan. Ou vini vin la, kote ou wè ki make password. Ou annik vini ou klike dwèt ou sou li konsa. Nan mitan l, ok, li chanje konsa ba w. La a, li ban m 3 ba. La a, li di m konsa current password. Sètadi ke modpas aktyèl mwen an mwen genyen. Modpas aktyèl mwen genyen an, yo di m konsa, mete premye modpas m genyen an la. Nan lòt modpas m te montre nou kijan pou nou te chanje a, sa se lè ou te fèk ap antre nan Crowd One, ou bliye modpas lan, kounye a ou pa konn kijan pou monte sou li, se sou Gmail pou al chanje l. Men la a, si m bezwen chanje modpas lan, mwen ap annik vin la a, paske modpas sa a m deja genyen l deja, y ap di m ekri sa w genyen an la, men nan lòt la yo pa t ka di m ekri l, paske lòt la m pa t gen, mwen te bliye l, mwen di yo m bliye l, men la a m pa ka di m bliye l, paske se chanje m di m ap fè chanje l, sètadi ke m konnen l, kounye a la a, m vin la, m ap annik klike dwèt mwen nan mitan la a konsa klèp. Lè m klike dwèt mwen la a, lè y ap ban m kote pou mwen ekri modpas la, y ap ban m ba dekri yo pou mwen ekri. Lè m fin ekri premye modpas mwen an, aprè sa, dezyèm modpas m pral mete a, oubyen modpas m pral mete, m pral sèvi avè l la, yo di m la a, new password, nouvo modpas mwen pral mete a. Mwen ap chwazi modpas m pral mete a, m byen kenbe l nan tèt mwen oubyen m ekri l yon fèy papye pou m pa bliye l, paske m p ap wè sa m pral ekri a. Mwen vin la, mwen ekri modpas lan, mwen tounen, yo di m konsa, repeat new password, repete nouvo modpas m pral mete a, mwen tounen vin la ankò, m reekri l ankò. Lè m fin reekri modpas la ankò, epi tou, m konnen ke mwen byen ekri l, m desann anba la a, kote ki make save, oubyen anrejistre. Mwen klike sou li, m fè anrejistre. Epi tou m ap wè li ap mache, l ap mache, li ap ban m yon ekriti vè la ki di konsa, password mwen an, li chanje. Your password changed. Sètadi ke nouvo password mwen an, li chanje. Mwen gen yon lòt password kounye a. Se sa ki nesesè, mwen montre nou sa kijan lè w rive la pou al anrejistre sa yo. Se pa sa. Ok. Sa a, se pou lè ou fin enskri nan Crowd One, ou antre nan Crowd One, sa a, ou konnen ki kote pou vini, pou vin fè sa, pou vin mete nimewo telefòn ou an, pou mete dat de nesans ou, nòmalman. Answit, ou vini la a pou plase moun anba w, ou vin la a, ou klike sou li, placement member, ou klike sou li, kounye a la, pa egzanp la, si moun ou te enskri a la, se bò sa l tonbe, lè nou ap met plase moun yo anba nou, pa bat pou moun yo tonbe yon sèl bò. Gen yon bò ki rele bò natirèl, gen youn ki rele bò sirnatirèl. Bò ki natirèl la, n ap jwenn pwen ladan san nou pa konn anyen, san e pa nou menm ki mete moun yo, se swa se upline nou, upline nou an li mete moun, moun li yo ap mete moun, nou wè l plen pwen. Ebyen li menm nou ap bezwen mete yon sèl grenn moun nan bò sa a. Nou ap bezwen yon sèl grenn moun nan bò sa a. E answit, tout lòt yo, nou menm, nou pral mete yo nan bò ki depan de nou menm nan. Gon lòt bagay ankò, mwen ki genyen, kote ke nou ka fè yon gwo kout siklaj, nou ka fè kenenpòt 2, 3, 4, 5 mil, 10 mil ewo yon sèl kou nan yon sèl siklaj. Kijan w fè l? Mwen menm, lè m te antre, m pa t jwenn pwosesis sa a, men kijan li ye. Se lòske bò m genyen ki natirèl la, mwen ap jwenn pwen, pil pwen ladan, pil pwen ap tonbe ladan. M p okipe l, m pa janm mete yon grenn moun ladan ditou. Kounye a mwen jwenn yon premye grenn moun, bon m wè k pa gen moun ditou a m mete l ladan. M jwenn yon lòt grenn moun, m mete l ladan. Moun sa yo ap travay, y ap travay, y ap travay, y ap travay, yo mete moun, m gen pwen toulède bò. Men m poko sikle paske lòt bò m deja genyen an, m pa mete ladan. Kounye a lè m gade m wè bonis potansyèl mwen ap moute, m wè m genyen 2, 3 mil ewo. M wè m genyen konbyen mil ewo kounye a la, tout de bò m yo ap travay. Men, m te manke youn nan lòt bò ki pa t depan de mwen menm nan. Mwen annèk ale, lè m bezwen fè kòb la, mwen annèk ale, m pran yon grenn moun, mwen lage l ladan. Pim! Otomatikman, m annik sikle, m fè yon gwo kòb. Yon sèl kou. Se sa. Kounye a la, mwen vini la, si m bezwen chanje l, m vini la, m klike sou dwèt mwen sou sa. Kounye a la, epitou, lè m fin klike dwèt mwen sou li, m retire ti boul nwa a, li ap vin tonbe la, epitou m desann anba, m fè save. Li anrejistre. Moun ki pral vin tonbe a, l pral tonbe bò dwat. Men aktyèlman la, se bò goch li ap tonbe kounye a la, paske l sou bò goch mwen. Pou chanje modpas la, men ki kote w ale pou chanje modpas la, mwen te montre nou kijan pou nou fè l deja. Se byen. Kounye a la, m vin la, tout sa pou fè pou tounen dèyè, w annik vin la, ou klike sou Quad One. L ap voye w sou Quad One dirèk. M panse ke sa yo, nou sipoze pran yo. Epi, pa bliye abòne avèk chanèl YouTube mwen an. Abòne avèk chanèl YouTube mwen an. Bon, m pa t gentan di sa oparavan, avan ou anrejistre, avan ou swiv li, pou te abòne, paske ou ka bliye. Men alafen an, abòne avèk chanèl la pou pa bliye. Pandan w ap gade l la nan moman sa la, ou ka annik fè yon klik anba l pou w abòne. Paske, moun ki travay, li merite yon salè. Ebyen, mwen menm se travay m ap travay, se ede m ap ede nou la. Mwen merite yon bagay. Sa k pase la, kòdwan poko vle ouvri ban mwen. Kòdwan poko vle ouvri ban mwen. Waw, sistèm nan lou timoun, li lou. Sistèm kòdwan nan lou anpil, anpil. Gen lòt bagay m ta pral montre nou. Bonis potansyèl, pwen a goch, pwen a dwat. Sistèm nan lou, mezanmi, m pa ka fè anyen ankò. Shit. Se pa t nan moman sa a m te fè videyo a, non. Paske m konnen la, sa kòdwan genyen l ap fè la, l p ap ban m pase rapid vre. Entènèt mwen tonbe, lòt entènèt la monte. Malgre sa, kòdwan, m gen 2 entènèt, youn tonbe, lòt monte. Men kounye a la, se pwoblèm kòdwan ki pa vle ban m pase. Wè. Nou wè m gen 2 entènèt. Men timoun, m gen youn la, wifi, wifi m tonbe, men yo montre m pa ki ti ko m gen aktive, li monte. Men kòdwan pa vle ban m pase. Wè. Se sistèm nan ki pa bon konsa. Kòdwan pa vle ban m pase. Ya, li resi ouvri ban mwen. Tèt chaje, mezanmi. Sistèm nan lou. Mwen te montre nou nan Live Trend deja kijan pou klike sou li. Epi, la, gen moun ki konn ap mande sa, kisa sa vle di starter? Sa se nivo moun nan nan rezo a. Otomatikman, moun sa li poko team leader yn etwal menm, w ap gade w ap wè sa tou de nwa, w ap wè sa nwa, ba dekriti sa nwa, w ap wè l make 0%. Moun sa, w ap wè yo di w network level, nivo moun nan nan rezo a, l poko anyen ditou ditou, l poko elijib pou l touche lè mwa. Se moun ki elijib pou yo touche chak mwa yo, se moun sa yo w ap wè sa, yo di w konsa ou genyen 30%, ou genyen 20%, bagay sa yo konsa w ap wè l. Epi w ap wè sa, l p ap boul wouj ankò, w ap wè li genyen logo grad ou ye a. Si e team leader, w ap wè l gen yon logo yon lòt koulè. Si e manager, w ap wè l gen yon logo yon lòt koulè. Si se anbasadè, nenpòt w ap wè l gen yon logo diferan. Men la, se paske moun sa a l poko elijib pou l touche chak mwa, l poko nan nivo sa yo ki fè w wè li parèt konsa, w wè ba sa a, l pa gen oken anyen ladan l. Moun sa a poko elijib pou l touche chak mwa. Ok. Sa a se yon pwomosyon ki genyen la a. Se yon pwomosyon epik ki genyen. Li ap fini, li ap fini 4. Li ap fini le 4, 20 è 56. Yo di m li ap fini. Epi pwomosyon sa a. Se sa? Ok, wi se sa. Epi la, n ap reklame Quad One rekonpans reward yo bay moun nan chak mèkredi a. Se la ou reklame sa yo ba w chak mèkredi a. Dakò? Men ni, sa se saldo di kont ou an. Ok, kote lè yo ba w, lè w fè kòb e la w ap wè l. Se anba l w ap wè Quad One chak mèkredi, Quad One reward yo ba ou a. Pou m reklame li, m ap annik vin la a. Men ni kote yo di m clean Quad One reward. Reklame de rekonpans Quad One. Mwen annik vini, m fè yon klik sou li. Mwen fè yon klik sou li pou mwen reklame, pou mwen al reklame l. Quad One reward sa yo ban mwen ki prale sou Quad One reward mwen. Woy, mwen m dekonekte. Oh, sa yo fè m la menm. Wow. M pa konprann sa Quad One ap fè m la non. Li fè m dekonekte. Quad One fè m dekonekte timoun, videyo a yon ti jan ap long. Ok, Yo tou monte m sou li ankò, m te klike sou li. Kounye a, otomatikman m fin klike sou li, yo di m konsa, clean now. Kounye a la, m klike sou clean now. Otomatikman m fin klike, ou wè ti bagay anba sa la ap mache, ou wè yo ban m ekriti vè. La yo di m konsa, mwen reklame 2 ewo 50, mwen reklame. Oubyen 2.50, sa e pwen yo ye. 2 kòdwen ewo 50. Kounye a la, fini m fini, m tounen sou kòdwen la, m klike sou li. Tout sa w ap fè pou tounen dèyè, annik vin sou kòdwen, ou klike sou kòdwen, l ap voye w sou back office ou a dirèkteman. Dakò? Li voye m sou back office mwen an. Na eskize mwen si nou wè ke videyo a yon ti jan bagay konsa, se kòdwen ki lou, ki lant konsa mezanmi, nan jou sa yo la. Paske kòdwen gen anpil bagay nan men l la pou li fè la. Nan moman la gen anpil aranjman yo ap fè sou sistèm nan. Se sak fè ou wè, si w wè w pa ka monte sou platfòm nan la nan moman, pa bay tèt ou pwoblèm. Kite l, lè l vle w monte a, l ap monte. Dè pafwa ou konn panse se modpas ou ki pa bon, se pa li menm. Ou konn panse se entènèt ou ki pa bon, se pa li menm. Men se Quad-1 ki ap optimize sistèm nan. Nou wè la, m rive kote pou mwen pase sou li a la, bon, li poko janm vle kite m ale toujou. Paske, wè, tout bagay fin nòmal, pou li ouvri ban mwen, l pa ouvri. M pa gen pwoblèm entènèt. Se pwoblèm sistèm nan mwen genyen. Li pa vle, ok, li ouvri ban mwen. Gras a Dye. Epi, mwen vini la, sa mwen esplike nou sa network level la deja, ki sa li ye. Kounye a l resi ouvri nòmal, nòmalman ban m. Ou t ap fè tenten nèt, nèt, nèt la. Epi, ok. Sa, se mwen fin reklame kòdon reward mwen deja, yo di m konsa, moun sa, li genyen 1.40 PB. Epi tou, mwen, lè m klike la, m klike dwèt mwen sou ti flèch sa la ki arebò l la la, m pral wè ki valè Quad One reward mwen genyen. Yo di m konsa ke mwen genyen 162 Quad One reward. Se an fonksyon de ki valè Quad One reward ou genyen ke ki pral pèmèt ou fè kòb chak 3 mwa a. Se an fonksyon de ki kantite Quad One reward ou genyen. Moun ki gen plis Quad One reward, se yo menm ki ap fè kòb. Moun ki pa gen anpil Quad One reward chak 3 mwa, yo p ap fè anpil kòb. M klike la ankò, sou ti flèch sa la. M ap wè pwen agoch, pwen adwat, ki valè mwen genyen agoch e adwat. M klike sou li. Yo di m konsa, mwen genyen 270 pwen adwat. Mwen gen 270 pwen adwat. E agoch? Mwen genyen 0 pwen agoch. Mwen pa genyen pwen agoch. Epi, yo di m konsa ke bonis potansyèl. Men sa ki bonis potansyèl la. Bonis potansyèl ou a, se yon challenge li ye. Sètadi ke si mwen menm mwen enskri w nan Quad One, se nan link mwen an ou enskri, epi mwen mete yon grenn moun, grenn moun sa li tonbe anba w, w ap wè Quad One di w men 36 ewo la. Men w ap wè, la w ap wè l ba w 36 ewo. Men 36 ewo sa a, ou poko ka pran l. Kisa pou fè pou pran l? Li di w konsa se 3 lòt moun. Men kijan l ap ye? Se nan la a. W ap wè ke ou vin genyen 90 pwen la a. Ok? W ap wè w gen 90 pwen la a, epi tou w wè w gen 36 ewo la a. Yo di w konsa nan lòt bò sa a la a, m ap montre nou l. Nan lòt bò sa la a, yo di w konsa, fòk ou mete 3 lòt moun, fòk ou mete 3 lòt moun, w ap vin gen, pou ta vin genyen 3 90 pwen la a ankò, ki ap fè w fè 36 ewo a. Dakò, se 90 sa a, plis 3 lòt 90 bò lòt bò a ki ap ka fè w pran kòb sa a la a ki la. Ok? Se konsa li ye. Kòm sa la, ou wè m genyen, moun sa genyen 1.080 PB ki egal 180 ewo an bonis potansyèl. Kounye a la, men sa k fè yo di m li konsa. Sa la, mwen menm, yo di m konsa ke ou genyen 270 pwen. 270 pwen sa a, m kwè ke se 3 moun ki enskri sou link lan, m kwè. Se 3 moun ki anba l, m panse. 270, wi, se 3, m panse 3 moun. Kounye a la, yo di m konsa ke mwen ap bezwen 3 lòt menm kantite pwen sa a ankò nan bò sa a la pou m ka pran 108 ewo a. Se travay sa a pou mwen fè. Ok? Se sa ki bonis potansyèl la. Bonis potansyèl la, se pa yon kòb ki disponib. Se yon kòb ki la, yo di w konsa, fòk ou fè yon lòt travay pou kapab pran kòb la. Mèsi. La a, yo di w konsa upgrade to black. E menm jan, si pa egzanp la, m pa t peye package lan lè mwen fèk enskri an, yo kote yo di m pran, chwazi pake a, m pa pran l, se la m ap vini, m ap wè yo di m current package. Kounye a la, lè yo di m current pack, m ap annik gade wè, mwen wè yo di m konsa ke upgrade to white. Kounye a la, si m potko peye pake, m ap annik vini, m ap annik di upgrade to white. M annik klike sou li, li ap voye m kote pou mwen ale peye package lan. Pa egzanp la, men kijan w ap fè l, kòm sa la, mwen vini la, si m te vle upgrade nan gold, kòm se nwa moun nan genyen, e menm jan tou si e blan, si w potko gen pake ditou, yo di w konsa ke, èske w ap wè yo ba w ti pake w la la wouj, paske w poko peye, y ap di w upgrade to white. Kounye a la, w ap annik vini la, ou klike sou li la, kòm sa la, se nan gold y ap ban m pou mwen al upgrade, paske mwen deja gen black deja. Mwen klike sou li, m pral moutre nou kijan, m ap tou moutre nou kijan pou nou peye package lan la, ok? Men ni, yo ban mwen l. Ya, yo pa ban m black, yo pa ban m white, se nan gold yo di m pou mwen ale. Kounye a la, ok? Yo di m konsa, pack to gold upgrade. Yo di m konsa ke mwen gen yon package ki vo 299 ewo deja. Yo di m mwen ap bezwen 500 ewo pou mwen kapab upgrade nan black, nan gold. Ok? Pou mwen kapab upgrade nan gold. Kounye a la, kisa m ap fè la? La, m ap annik vin la, m klike black to gold. Ok? Black to gold upgrade. M ap annik klike sou li. Epi tou, otomatikman m klike sou li, yo ap annik ouvri paj lan ban mwen kote pou mwen, ban m fè eksperyans lan avèk nou pito. M klike sou li. Mwen klike sou li. Otomatikman, mwen klike sou li la, yo mande m, èske se ak kisa m ap peye l? Èske se avèk transfè? Non, men se pa ak transfè. Èske se avèk Nova Page? Non. Èske se avèk account balance? Èske se avèk kòb mwen genyen nan balance mwen, mwen ap peye l? Non. Èske se avèk gift code? Èske se avèk gift code m ap peye l? M pa di anyen. Èske se avèk Ethereum? Èske se avèk Bitcoin? Kòm kounye a, e pa ak youn nan sa yo m ap peye l. Si se avèk gift code mwen ap peye package lan, kounye a la, m konnen ke se gold, black to gold, m ap annik vini, yo di m konsa ke processed. Ok? Processed gift code. M ap annik vini, m klike sou sa a la, process. Men ni, e menm jan yo ban m pwosesis la. Kounye a m vini, m klike dwèt mwen la nan mitan la a. Yo ban m kote pou mwen ekri l. Ok? Kounye a la, m ap annik vini, m ap ekri gift code lan. Oubyen si e kole m ap kole l, m ap annik vini m kole l. Ok? Se konsa ou fè pèyman. Menm jan lè w ap upgrade la, se menm jan tou ou fè pèyman lè ou antre, lè ou te sou back office ou a, ou bezwen al fè pèyman. Ok? Se pa senpleman nan upgrade pou moun ki panse ke se sèl lè w ap upgrade ou kapab fè stil de pèyman sa. Non. Lwen de sa. Epi tout sa w ap fè, ou bezwen tounen dèyè, w annik vini sou Crowd1 la, w annik klike sou Crowd1. Ou pa bezwen al nenpòt kote ankò. M bezwen tounen dèyè, m al sou back office la dirèk, m annik vini, m klike sou Crowd1. L ap annik voye m sou back office mwen. M panse ke nou gentan rive lwen la, gen anpil ti bagay la, nou gentan pran. M montre nou kijan pou nou chanje modpas nou an. Mwen montre nou kijan pou nou chanje l etèn, entèn ni ekstèn. Kounye a, sa m bezwen montre nou fè, ah non, m poko montre nou kijan pou nou al fè gift code. Lè nou gen gift code, lè pou nou bezwen retire kòb yo, m pral montre nou kijan pou nou retire kòb. Pa bliye mwen di w ke abòne avèk chanèl la. Fò nou abòne avèk chanèl mwen epi tou di m kisa nou panse. Kwake videyo a gen yon apèl ki te ban m pwoblèm avèk li. Pou nou di m kisa nou panse. Waw. M poko ka monte sou li tou. Ann ale, m klike la. M fè yon klik sou li. Sou 3 ti ba. Li poko ap ouvri ban mwen toujou paske klike sou 3 ti ba, Crowd1 poko vle ban m pase. Oh, sa akoz videyo a yon ti jan long. Ok. M klike sou 3 ti ba. Ah, pa la m te vle. Mwen vini la, mwen klike sou 3 ti ba sa la. Kounye a la, li ban mwen vini la, anba, mwen klike sou kont. M klike sou kont. Otomatikman, m klike sou kont. Kounye a la, mwen vini la, kote yo di m gift code. Gen anpil lòt bagay ankò pou m ta montre nou la. Anpil lòt bagay. Sa se pou mwen upload KYC, pou mwen pase KYC, lè m bezwen al voye foto m nan, m ap annik klike sou KYC. L ap annik voye m al mete KYC. Kòm moun sa li menm, se yon moun serye, li pase KYC deja, nou t ap wè l nètman diferan. La, se pou m wè konbyen kòb mwen fè nan konpayi a deja. M klike sou li, kote yo di m konsa, earning e payout. Konbyen kòb mwen fè deja e konbyen kòb mwen touche deja. Se la m ap klike sou li, y ap ban mwen l, tout bagay nèt. Se la w ap wè ki moun ki enskri sou frè gift code deja, e ki moun ki enskri avè yo, konbyen ki moun ki rantre nan tout bagay ou nèt w ap jwenn sa yo. Answit, la m di gift code. Ok? Gift code. La yo di m konsa, withdraw Bitcoin. Èske se pa Bitcoin mwen kapab retire l? Ok? Èske se pa Bitcoin mwen ap retire kòb? M ap annik klike sou li, si se Bitcoin, yo ap ban m kote pou mwen mete pòtfèy mwen an. Konbyen kòb mwen vle retire, y ap ban m kote pou mwen mete pòtfèy mwen an. La, si se avèk labank mwen ap retire l, m ap annik fè yon klik sou li, sou labank. Bon, ban m fè ti eksperyans lan, paske m konnen gen moun k ap mande sa, men videyo ap long, paske wè, kòd wan lou, videyo a ap long. Jodi a m fè videyo a yon move jou, paske jou sa a, jou sa a se jou kòd wan gen anpil bagay pou l fè, sistèm nan, moun, gen anpil moun w ap wè ke ou p ap kapab pase sou sistèm nan la, jodi a la. Men ni, account balance, men kont balance mwen an, wè, Men ni, yo ban m, men ni. Sa, w ap wè ki kantite kòb yo di w ou genyen sou kont ou an la. Lè se labank ou bezwen retire kòb la, ok? M ap fè eksperyans sa avèk nou. Y ap montre w ki valè kòb ou genyen sou li la, ok? Kounye a la, yo di w konsa, amount number, kantite kòb, amount withdraw, kantite kòb w ap retire a. Yo di w la, li an BP. Kantite kòb w ap retire a, w ap annik klike dwèt ou la. Si se 1000 ewo w ap retire, w annik klike dwèt ou la, ou ekri 1000 ewo. Sètadi ke 1000 ewo w ap retire. Epi tou la, yo di w konsa, mete non w. Yo di w mete non w, yo di w konsa pou mete non bank lan, non bank lan. Si se BNC, ou mete BNC. Yon egzanp mwen pran wi, se pa BNC mwen di nou pou nou mete. Apre sa, yo di w konsa pou mete adrès bank lan. Adrès bank lan, nan ki zòn bank lan ye. Apre sa, address, yo mande w ke pou w mete address a, m panse ke se SWIFT code bank lan, m panse. Non, se pa SWIFT code la. Address a, m pa konn kisa, m pa konn kisa sa ye, non. M pa konn kisa sa ye. Answit, yo mande w pou w mete nimewo kont ou an la, nimewo kat bankè w la, ou mete l la. Apre sa, ou mete SWIFT code la la. Ok? Ou fin ranpli tout sa yo avèk sa yo mande w pou mete yo. Dakò? Ou fin ranpli yo nòmalman. Answit, ou vin anba, ou di request withdrawal. Kounye a la, ou fin fè l, enpi w ap tann lè pou yo apwouve l. W ap annik wè yo ba w yon ekriti vè ki di w konsa, demann ou an li an kou. Si ou vle, ou poko jwenn kòb lan, kounye a la, ou ap kapab, si w vle pran kòb la pi rapid, ou wè transfè a poko fèt, yo poko depoze kòb la pou ou, ou kapab di kòd ou an, non, kanpe pwosesis la pou mwen, pa voye l sou kont mwen an ankò. W ap retire l yon lòt fason. Wi, ou kapab fè l konsa. N ap tounen dèyè, paske sa, se eksperyans la m te vle fè ansanm avèk nou. Labank, kijan pou retire kòb la labank. Lè w bezwen dekonekte sou kont lan, ou annik vin la, kote ki make log out, oubyen dekonekte. Ou vini ou fè yon klik sou li, ou dekonekte kont ou an. Kounye a la, nou ale sou account ankò. M te fè eksperyans downline la avè nou. Sa se bonis pou wè ki kantite bonis ki genyen yo. Epi tou m klike sou kont. Lè m klike sou kont, m ale la, m klike, m vini la, m klike sou kòd kado, gift code. Men gift code, kijan pou retire gift code lan, trè fasil. Sa se bagay ki pi senp, m panse. Men ni, la, Yo di w konsa ke moun sa a li pase KYC deja, li menm. Li pase KYC deja depi 14 jiyè, li pase KYC deja. Yo di m konsa ke li pa gen okenn gift code ki disponib. Si ou gen kòb sou kont ou bezwen prepare gift code, men ki kote w ap prepare gift code la? Kòm la, yo di moun nan konsa ke, èske se yon gift code li ap prepare? La, yo di l konsa ke si l ap prepare 5 gift code, yo ap fè yon rabè 5% pou li. Dakò, sou chak 5 gift code, yo ap retire 5% pou li. La, si e 10 gift code, yo ap fè yon rabè 10% pou li. Ok? Sètadi ke la, si li ap prepare 10 gift code, yo ap fè l kado 100 ewo ladan l. Si l ap prepare 5 gift code, yo ap fè l kado 50 ewo. Anplis sou bò ladan l. Answit, si se gift code, si se yon sèl grenn gift code mwen ap prepare, si yon gift code pakèt blan, pou m peye pakèt blan, mwen konnen ke mwen ap annik klike sou sa la, m vini la, m fè yon klik sou li. Si e pou pakèt black, m annik klike sou sa. Kòm se pakèt blan nou renmen itilize nou menm, m annik vini la, m klike sou ti bouton sa. M fè l vin ble. Answit, m desann anba a, m wè kote yo di m konsa ke èske se yon sèl gift code mwen ap prepare. Si yon sèl gift code, m ap annik di konsa, get gift code. M annik vini, m di get gift code. M klike sou li. Epi tou la a, yo di m konsa, not enough fund in account. Yo di m konsa, mwen pa genyen ase, mwen pa genyen ase kòb, ase fon sou kont mwen. Men la a, yo te di m konsa, pay with PB account. Èske se avèk kont balans mwen genyen an? Oubyen èske se avèk Bitcoin m ap peye l? Ok? Èske se avèk Bitcoin mwen ap peye l? Epi otomatikman, si m te gen kòb la a, yo tou ban mwen l la, èske se avèk kòb m gen sou kont mwen? M ap annik vin la, m di buy now. Menm kote m di buy now lan, epi tou, m ap annik wè li vin chanje. M ap annik wè li vin chanje. Epi tou, mwen vin gade la a, mwen ap vin jwenn gift code mwen an la a, pou mwen kopye gift code mwen an. Pou mwen ale voye bay moun mwen ap vann gift code la. Ok? Mwen montre nou kijan pou nou retire kòb la sou pa labank, si e virman bankè nou ap fè, si e gift code, sof ke sa m pa fè avè nou, se pa Bitcoin nan. Kòm m panse ke nou menm nou poko itilize Bitcoin pou nou gen pòtfèy Bitcoin, se yon bagay fasil, yo ap annik ba w kote pou eskane bagay ou a pou mete l, oubyen kodigo lan, ou ka ekri, yo ba w kote pou ekri kodigo la, oubyen ou kopye kodigo la, ou vin mete l ladan l, epi tou ou di men ki kantite kòb, men ki kantite kòb mwen ap retire an Bitcoin. Epi tou ou retire l sou li, epi tou ou fè soumèt, Bitcoin nan, li ap pran, Bitcoin ap pran 3 semèn. 3 semèn Bitcoin ap pran avan pou ou jwenn Bitcoin nan, avan pou Bitcoin nan, pou l telechaje sou pòtfèy ou a. Kòd One poko pa vle ban m tounen ankò. Mwen di nou ke pou nou abòne avèk chanèl mwen an. Abòne, epi voye lòt moun al gade l. Epi kòmante ankò. Yes. Answit, mwen esplike nou sa yo deja. Mwen esplike nou sa deja. Mwen montre nou kijan pou nou reklame bagay. Mwen esplike nou sa yo. Ok. Streamline level. Nan streamline level lan, la, yo di m konsa ke moun sa, se nan nivo 2 li ye. Nan nivo 2, sètadi ke se yon sèl grenn moun, moun nan enskri sou link pèsonèl li. Dakò? Yo mete, yo konpare l sou 20. Ou ta sipoze gen 20 moun, men ou genyen, ou nan nivo 2. Ou ta sipoze nan nivo 20, men se nan nivo 2 ou ye. Lè w nan nivo 1, se lè ou poko gon grenn moun sou link ou, lè w nan nivo 2, ou genyen yon sèl grenn moun. Dakò? La a se link sponsor an, m montre nou kijan pou nou fè l. Pou w pran link lan, w annik kopye, peze dwèt ou sou li konsa. Ou peze dwèt ou, epi tou ou kopye. W al sou WhatsApp, nan ba dekriti lan, ou voye l ale. Sa se kwazyè VIP an ki genyen nan Quad One nan. Sa se nivo moun nan. Yo di w konsa ke pou direktè yn etwal, pou direktè yn etwal, ou pral kalifye pou w patisipe nan kwazyè sa a. Yo di m konsa ke la a, m ap gade la, m wè moun nan li genyen 0% nan kad sa a, pou l ta al patisipe nan kwazyè deliks sa a, nan gran fèt milyonè sa a ki ap fèt la. Yo di l otomatikman moun nan kòmanse, li kòmanse mete 4, 5, 6 moun, bagay sa yo, 8 moun, 10 moun, 12 moun, w ap gade m ap wè sa, ti kazye sa, m ap wè l vin an blan. M ap wè arebò la vin an blan. Jis tan lè l fè 100%, w ap wè l annik vin plen nèt. Ou wè l annik vin plen nèt, sètadi ke moun sa a, li pral kalifye lè pou li rive nan direktè in etwal, ok. Lè w gade wè team leader, w ap wè l avanse la, w ap wè l an blan, w ap wè l an blan, w ap wè l an blan. Kou w wè l direktè in etwal, w ap wè sa a vin tou blan nèt, tout ti kazye nwa sa a. Sa yo se lòt ti bagay, ti videyo ki genyen, nou ka klike sou yo pou nou wè kisa ki genyen ladan yo. Ok, yes. Yo di m konsa moun nan nan nivo 2, li ap touche 2.50 Quad One Reward. 2 Quad One Reward edmi chak mèkredi. Lè l nan nivo 3, li ap touche 3.75. Yo di m konsa, moun sa a, depi lè li antre a, li genyen 3 741 869 moun ki rantre aprè l nan konpayi a. Pou chanje lang lan, w annik vin la, ou klike dwèt ou sou li, enpi tou ou chanje lang lan, ou chwazi lang ou vle a. Answit, si w vle gen kèk bagay ou pa konnen, ou bezwen ekri support, w annik vin li la, ou ekri pou ale, pou al ekri support. Ok? Pou ekri support, ou bezwen fè yon bagay, ou pa bezwen mande moun kesyon, ou ekri support. M ta al fè l ansanm avèk nou, men l ap pran tan, paske m wè jan konpayi a li lan la. M ta pral montre nou kijan pou nou ekri support, si nou manke konprann. Bon, se sa. Kisa m manke pou m ta fè ankò? M pa wè anyen non. Se sa a se, se sa a se ki genyen. M montre nou tout kisa pou nou fè nan Quad One. M klike sou ekriti blan. Si mwen bezwen dekonekte, m annik vin la, m di log out. M dekonekte. Oubyen dekonekte. Kounye a la, m di nou konsa ke la a se news, nouvèl. Nou wè la a, gon nouvèl Quad One pibliye. Paske nou wè ke li gon ti ba wouj ki sou li, gon bagay ki ap kwit, gon bagay yo di nou ki ap genyen. Ou klike sou li, w ap jwenn nouvèl ki genyen an. Sa se yon enfòmasyon Quad One pataje lè w klike sou li. Sa se evènman ki ap genyen. Lè gen gran fèt yo, ou klike sou li, w ap wè evènman. Ki evènman ki ap genyen. Sa a, lè w vin sou li, w ap wè ki kantite, konbyen bonis ki genyen. Ok? Tout sa yo nou konn wè nou ap fè nan videyo yo, nou konn wè moun ap di w nan Zoom call yo, se yo menm ki la a, ou menm ou ka vin chèche enfòmasyon sa yo pou kont ou, pou vin chèche konprann yo pou kont ou. Ok? La a, sa se downline, pou wè kijan moun yo plase anba w, pou wè kiyès ki anba w. Si ou genyen yon fiyèl ou, l ta bliye username ni, ou menm ou vini la nan downline, ou vin chèche username ni an, kijan username ni an ekri, ou ba li l. Sa a se Store, ou klike sou li, li ap voye w nan Litecoin, Affilgo, Miggster, Back Office Quad One an. Oubyen magazine Quad One an. La a, lè m vin la ankò, m klike sou Account. Sa e setting, pa bliye m di nou, lè pou nou al chanje kont nou, pou nou al chanje modpas lan, nou klike sou setting. Lè pou nou al plase moun anba nou, nou vini nou klike sou setting. Lè pou nou al mete nimewo telefòn nou, lè nou fin fè enskripsyon an, pou nou al mete dat de nesans nou, e sou setting nou fè tout, yon sèl bò a. Anplis, dokiman, sa yo nou ka klike sou tout sa yo pou nou al eseye wè ki sa yo genyen. KYC, nou ka, lè nou benyen al chanje KYC. La, se pou wè ki kantite kòb ou fè deja, ki kantite kòb ou retire deja. Ok? Ki kantite kòb ou fè, ki kantite kòb ou retire deja. La, se gift card, se Bitcoin, se peyman pa bankè. La, se pou sipò, lè w bezwen sipò, ou bezwen konpayi an li ede w nan kèk bagay. Mèsi. M panse ke nou ap konprann anpil bagay kounye a la. Nou ap konprann anpil bagay. Kòm kounye a la m pral dekonekte, m ap montre nou kijan m ap dekonekte. M vin la, sou ti pwen sa la, m klike sou dekonekte, m klike sou li. Li di m konsa log out. M fè log out. M klike dwèt mwen sou log out. M ap wè kont lan sipoze pou dekonekte. M p ap an liy ankò sou kont mwen an. Nou wè? La a li dekonekte. Kounye a la m kapab mete yon lòt kont sou li si m vle. M mete yon lòt username, yon lòt modpas. Mèsi. Si w pa dekonekte l, apre yon 15 minit, yon 10 minit, ou p ap kapab mete yon lòt ankò. Ou klike sou Google pou w monte sou li, otomatikman ou fè, ou klike sou li, li ap ba w menm kont ki te sou li a, paske l poko dekonekte. M pa panse se apre yon 25 minit ou 30 minit yo, li ap dekonekte pou kont li. Mèsi.